E nou wè Don Kato k ap kriye, e Don Kato k ap plenyen. Ou wè kijan l pa dous Kato. E m wè Don Kato ap mete non Michel Martelly ladan l. E Don Kato, ou te wè Michel Martelly t ap pase kaka nan opozisyon? Ou te wè Michel Martelly t ap boule kawotchou, Don Kato? Ou te wè Michel Martelly te nan tèt manifestasyon? Nan kisa y ap mete Michel Martelly a la? Ale Don Kato, ou pa respekte yon prezidan, Don Kato. On vye vòlò, ye, on vye vòlè la, ki t ap ranse nan figi moun ann Ayiti la. Yo pa boule w deja la, koulè ap sa gen non Michel nan djòl ou. Bagay grav wi. Men kisa w mete Michel la la? Michel se yon prezidan l te nan peyi a. Michel te nan boule kawotchou avè w. Michel te nan kraze palman avè w. Lè w t ap kraze palman Michel te avè w. Yo mete non, yo mete non. Mwen nan kisa w ap di Michel kounye a la ou nan kouri. Eh ti vòlè sa yo. E pa tout bagay ou ka fè avè yo non. Nan kisa w mete Michel la la? Kisa Michel pral fè pou la? Lè w mete non Michel, Michel, Michel ranse nan figi moun konsa. Ou pa wè ranse w ap ranse? Èske nèg sa yo te avè w lè w t ap boule kawotchou, lè w t ap ranse nan figi moun? Ti vòlè, nou kraze yon peyi, nou fini yon peyi, yo met nou yon kote kounya la, wap wè ou vle retire tèt ou, wap mete Michel Martelly, nan kisa w met Michel la la?